Bonjou tout moun, e jodi a la, mwen fè ti video sa pou yon followers Tezen ki te poze kesyon depi Ayiti, ki mande kòman l ka vin Chili pou l vin etidye si l pa ta gen bous. E si w pa gen bous pou vin Chili pou etidye, premye sa w fè, se konnen kisa w bezwen etidye a epi chache online sou entènèt la ki lis inivèsite ke w ka enskri online. Ou fin enskri online, ou swiv tout pwosesis yo, ou ranpli fòm yo, ou voye papye yo mande yo. Epi si inivèsite a apwouve w, l ap voye yon lèt admisyon ba ou. Avèk lèt sa a, ou menm, ou ka al nan anbasad Chili a pou yo mete viza a pou ou. Epi fò w gen prèv tou ke w gen resous finansyè ke ou ka reponn avèk bezwen etid la. Donk, e se konsa mwen m te fè lè m t ap vin etidye Chili. M chache lis inivèsite yo, gen inivèsite Santiago de Chili, gen Université de Chili, gen Inivèsite Católica, gen ekip lòt inivèsite. M chache lis yo epi m te enskri nan youn, yo te voye yon lèt admisyon ban mwen, epi avèk lèt sa a mwen fè tout pwosesis mwen Ayiti, epi m antre Chili, mwen vin etidye. Ou menm ki ta renmen fè sa tou, al sou sit inivèsite yo, wè si w ka enskri online, enskri, epi al nan konsila Chili ki Ayiti a, epi pou wè, pou fè rès pwosesis yo, epi pou ka vin etidye Chili. Donk se te, m te ka bay repons avèk yon entènot, yon followers ki te poze m kesyon depi Ayiti, kisa l ka fè pou l vin etidye Chili si toutfwa l pa gen bous. Donk pwochèn videyo yo, n ap reponn a lòt kesyon ki gen rapò avèk etid nan Chili, ou menm ki gen dout, poze nou kesyon, poze Tezen kesyon, men like paj Tezen an, enskri sou kanal YouTube Tezen an, epi enskri, like, al sou Instagram, swiv sou Instagram, epi n ap toujou pote enfòmasyon enpòtan pou nou. Se te avè w Mackenson Jean Baptiste, à la prochaine. Etid se yon bagay ki enpòtan.